E anplis, gen bagay m pap rive ladan yo paske pou jan m konnen Macdo konn ap pale Fednaelle mal. Hay. Misye a rive kreye kont ap mande sou non Fedna. On aktris ki tèlman ayayay. Sa tèlman fè m mal e anplis li rete l di w Fedna pa merite actrice de l'année, Fedna pa sesi, Fedna pa sela. E tandiske w ap vòlè sou non l. Si moun, si w ap di moun nan pa bon, ke l pa bon menm. Sa k fè w ap vòlè sou non l? Se paske l bon. Se paske w wè gon bagay l ap fè, li rive sou fanatik yo. Ou menm e pou travay tou pou rive sou yo. Sa Macdo vin fè ki pi mal, Macdo ban mwen 3 semèn apre sa k fin pase a. Epi li pa konn kòman pou l mete m deyò nan gwoup li te fè a. Epi m wè li di, li ekri nan gwoup la, li di, m pral fè yon reyinyon nan gwoup la la wi, fòk tout moun la. Mwen m gentan la, m ap swiv, m ap tande. Epi li ekri yon lis bagay. Li pale pale mwen m pran tan m m li tout sa l ekri yo. Epi moun li seleksyone se Jude, Yuta, Lea. Nan tout moun ki te sou gwoup la. Kounya la, gen timoun k ap ekri m yo di, e pa l pa mete non, e pa l pa. Mwen di an nou swiv. E Abensi, li pa pran Abensi. Li pa pran pyès gason yo. Maître Jude, li pa pran l. Sof ke 3 medam sa yo l seleksyone. Nou lòt timoun yo nou la, men tout sa l bezwen fè a se mwen l bezwen mete deyò l pa konn kòman pou l fè. Epi sware a pase, mwen menm m di, m gentan ekri m di l mèsi paske m te fè ti tan ansanm avèk yo, bagay. Tout lòt timoun yo ekri. Li pa mete nou deyò, li la toujou. Sa vle di, sa l ap fè a, li pa konn, li poko jwenn vrèman fason an pou l ta fè, pou l ta di l ap mete nou deyò. Epi sware a pase. Nan demen swa, li moute sou gwoup la. Li di ke, e, jodi a m te fè reyinyon ansanm avèk 3 moun sa yo, so se yo ki konfime pou yo rete ansanm avèk nou, lòt moun yo dezole nou p ap ka rete nan gwoup la. Se foup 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 foup! Li mete nou deyò. Li pa tann pèsonn pale. Li pa di poukisa l mete w deyò. Kanpe la. M pral di w yon bagay. Ou pa konn zen sa pitit. Depi w wè ou fin pran pwoblèm avèk Magdo, li bezwen mete w deyò pou l pa peye w. Sa w wè demwazèl la vin nan sa l ap fè. Li vin nan yon pawòl, li blanchi sa. Li voye w jete. Li pa bezwen w ankò. Pou sa l pa peye w. Men ankò. Èske nou konnen premye Judeline ale? Nou tout konn sa. Èske nou konnen dezyèm Judeline ale ankò? Poukisa l ale? Hein? Li mande McDonald touche, li pa vle peye l, li fly li. Li blanchi li. Li blanchi sa plat! Ou konprann? Li blanchi sa plat! McDonald, se biznis w ap fè frè m. Ou pa ka ap antre ou pa envesti ladan l baz. An w ap fè kò ou pa peye moun k ap travay avè w yo. Ou fout chen menn. Ou chen anpil baz. Men si w ap pale mal konsa brother, se kòmsi ke bagay m pase yo, kòmsi yo pi moute nan tèt mwen brother menn, m sipoze lage tout atè jodi an. E m poko fini non. Ou wè sa m bay la se yon ti prank pou ba w baz. Manman koze yo la. Hein, wa imajine w, m ap fimen depi a 8 è. M ap fini a minwi. Inè m sou de pye m, gen defwa pye m pran kranp. M ap filme pou ou. M fè 3 zan ap filme pou ou, ou pa fout mwen goud. Tan pou peye m, ou vin nan yon bagay. Chak kout peye w li vin nan yon reyinyon. Li di konsa ke nou pral lekòl, fòk nou konn pale espanyòl. Li di konsa ke e atis nou ye, fòk tout moun gen iPhone 10, m pa konnen ki jan l te ye a. Pou l pa peye w, li di konsa ke li gen tèl bil li pral peye. Pa gon bagay McDonald achte, li pa koute nenpòt 60 mil, 100 mil. Yon ti salon McDonald achte, l achte l 60 mil pèso. Lè l al pran l pou nou menm konbyen l ye? 14 mil pèso l vann. De se kabann a bra w y ap e wè y ap bili ap jwe yo. Ou wè tout fò di son dèy nan tout chanm ou pase ou jwenn youn ladan yo a. Fò di se timoun ofelina. Se pou sa m ap reponn yo. Se timoun ofelina n te ye. Ofelina. E pou sa l te pran nou wi. Pa gon pakèt timoun li te jwenn nan lari, li vin pran mete yon kote paske n pa ka manje, n pa ka bay kote pou n dòmi li mete nou la. Konprann? Gade byen pou wè timoun. W ap wè kabann Billy an gen sanble avèk pa Ati a. Pa Ati an gen sanble avèk pa Dadin nan. Yo tout menm jan. Li di w konsa ke l ap achte kabann pou lòt moun. Li pa achte okenn kabann. Li vin e sèvi e prezidan, pòtpawòl, ajan sekrè. Èske nou konnen Darline se yon ajan sekrè li te nan MJF? Hein? Yo tèlman pran m pou mawozo, pou makak, yo di m konsa ke, oh Rosny, ou resi nan tout bagay kamera, ou tap tounaj, ou tout bagay, ou son gran tèt. Ou konn sa fè m pa di w on pè la? E pou medya ou pral pase la fè m pa di w on pè, m tap lave w la baz. M pa enbesil. Ou konprann? M pa enbesil. Ou pran pou egare. Men m pa janm egare non baz. Ou konnen menm pou nan rèv ou pa ka wè yon nèg tankou m te ka egare. Hein? Poukisa w fè l? Èske se entèlijan w entèlijan? On pou fout ou mèd. Bri sa pa touye frè. Anvan pale yo di w, mwen poko djab non. Ou lè wè dife a sot nan anndan, ok kalekwè pa fout ou mèd. Ou pa anyen non Magdo. Rete nan nivo w ye a. Ou nan yon kay, tout timoun yo ap jwe ladan l, nan kay kote w wè yo te lage lafot lan. Ni la pauvre sezon 1 an. Magdo di kay sa se pou li. Epi kote nèg la ye nan fèm ou ye Magdo. Anpil moun Magdo. W ap mache di konsa ke timoun yo ap mande sou rezo a. Bon ou menm sa w t ap fè sou rezo a tou? Lè w t ap di apa di avèk figi w tou di avèk kòn makòl chyen an. Ou t ap di konsa ke kamera pè, sa w t ap fè? Ebyen ou t ap mande tou. Ou t ap mande tou. Timoun nan tonbe sou yon siman, sou yon moso kapèt Izabèl tache dwalte pou lajan l pou l dòmi. Si pa t sa, tonnè kraze m t ap dòmi tout tonnè boule fè li deja pete deja paske li t ap mouri. Li t ap anfle tankou se yon timoun yo bay yo fout yon kout krapo nan bouda l. Hein? Ou di w ap achte kabann pou n tout. Ou achte yon kabann pou mwen depi Las Americas, yon kabann bwa fouye. Depi Las Americas, nou janbe yon kote kote ki Jacobo. Hein? Kabann sa still nan ba bounda m la. Kabann nan tèlman pèdi lafwa. Lè m rive sou li gon jan l fè krrr krrr. Hein? M pa abitye nan bagay konsa. Mande Billy pou wè si m te abitye nan bagay konsa. Al di Billy konsa ke lè l te rive lakay mwen pou te wè. Tèt kabann mwen se kòmsi se yon poto l te ye baz mwen. Hein? Se kòmsi se yon poto l te ye. M te oblije fè l pou ou baz. Paske m konnen se yon moun ou te ye, m panse te yon rèv. Konprann? M te konn panse m te ka rive. M te panse se yon fanmi m te ye vre, m te pran bal mwen ofon. Lè fanmi m ap rele di konsa, oh, eh, Fosnèl, kisa k pase menm? Ah, m ap pouse gòj mwen, oh, konnen on fò, m ap fè videyo lòbèy. Epi kaka nan menm non frè. M ap manke de seri manje baz tonnè boule m mesye. M pa janm konn sa depi depi chyen non men. M konn wè yo. De seri diri, grenn diri yo kanpe konsa tou anba granmoun yo di tou antyè. E lè w lage sòs la sou li, sòs la file lale a. Bon, bon, diri a konn, ou konn lè yo fè pitimi? Diri a tankou se pitimi l fè. E ou konn yo fout espageti nan yon ti bòl. Bon, m abitye a manje, m pa manje bagay sa nan ti bòl. Bon, m konn manje. Nèg Pòdepè m ye a, Magdo. Bon, lè yon moun la ki kokin moun Pòdepè, tak m anba l. Pou di McDonald ki kote m sòti, ki kote m sòti, si se kote gen mizè. Bon m sot nan yon fanmi rich, kounye a w vin di m konsa ke w ap pase nan men. M te oblije, m te pran bal mwen ofran, m pa te kòmsi de mouton, yon pakèt bagay. M te reziye m avè l. Men se pa sòt de se pa enbesil m te enbesil. Paske m te wè, m panse se yon moun m te ye, m te prè pou m te fè tout sakrifis pou ou. Epi konsa l mache di, o wi, li peye m 50 dola chak mwa. Fout chyen menn. Fout chyen anpil mèt la. Sa 50 dola te ye? M ap filme pou ou de 8 è jiska minwi e m ap jwe pou ou w ap peye m 50 dola. E ou pa peye ni vre McDo. Chak 2 mwa ou bay nou 500 pèso pou nou te mèt ale achte kote. McDo mete m deyò, se paske m te wè kamera yo anba kabann nan. Si m pa t on moun ki gen sekrè, lè McDo mete m deyò a, m te ka rele medya. M gen plizyè nimewo medya, m te ka rele yo m di, men tèl bagay, men tèl bagay, non. Paske m sonje w te di, trayi la, mouri la. Menm si w mete m deyò, m toujou kenbe sekrè a, m pa lage l. Men se pou m di w mechan anpil, anpil, anpil. Non sèlman ou pa peye m, ou fè Ati pa peye m, kounye a m tande Ati pral retounen avèk feyton l lan ankò. Se pou l te ka pa t peye m. M pa gen pwoblèm non, Ati te ka pa t peye w wi, men l te ka fè yon fèt pou nou. Li te ka di, a, feyton an swa l pa antre lajan, m ap fè yon fèt pou nou, pou n ka enjoy nou ansanm. Fèt fè, fèt fèt nan feyton an, se nou menm ki depanse. Ati pa bay yon goud. Tout. tout bagay, nou pral nan tounaj, wi. Tout moun ou te wè yo, se mwen menm, Avency, Jude ki te depanse. A te di m konsa ke se li ki peye tout kòb sa yo nèt. Menm machin Ati pe a moute pou nou al nan tounaj, se nou menm ki peye l. Ati pa peye, pa bay yon goud. Ati toujou pa gen kòb. Achte manje e bagay ou wè depi n ale e manje nou toujou ap achte. Ati pa janm bay yon goud pou y achte manje. E nou achte manje pou nou tout. Sa vle di nou panse se.